Hey, how you doing? Really? Un peu de musique. Man, what a nice view. Nice view. Ta, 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 ta. Ah. Ouf. Good morning. Non, jamais tout seul, papa. Oh, a pye pi mal. Oh, le sang de Jésus. Oh. Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Ou konprann? Oh! Non, ja. Ouh, Jezi. Se konn lè elèv kay men ap pipi, wi. E pa mizik sa m vle nan machin nan. Woy, vye do a. Oh! La ba lè moun kòmanse ap antre nan lepè. Non, jamais tout seul, papa. Kote tèt sa, tonè? Ban m yon ti mizik, yon ti mizik. Wè, men sa m rayi lè app sa fè a, wi. Men sa m rayi lè app sa fè a. Talè, ban m yon minit. Ban m yon minit, fout. Ay, ay, fout. Tonè. Lane gentan pase, men ou poko janm ka deside w. Si se avè m ou vle rete, ou janm toutan ou fè tan pase. Santiman pou ou fin grandi, chak jou pase m pou ou ap refleri. Ou mèt kwè m pap ba w manti, ou fè plezi lavi. Pa gen anpil pou m di w, ni twòp pou mwen ofri w. Sèl sa m konnen, m grangou lanmou, grangou lanmou. Vwayaje nan lòt peyi, mwen wè anpil bèl kreyati, men se ou k toujou nan lespri. Nan lespri. Mwen pa twò fò nan fè pwezi, men se tout lajounen m ap ekri. Dèfwa m chante, m jwe mizik pou m eksprime sa m santi. Pa fè kòmsi ou pa konprann ke se pou tèt mwen ap pati. Pouki w jwe jwèt endiferans, pa ban mwen yon chans. Pa gen anpil pou m di w, ni twòp pou mwen ofri w. Sèl sa m konnen, m grangou lanmou, grangou lanmou. Vwayaje nan lòt peyi, mwen wè anpil lòt malfektè, men se ou k toujou nan lespri. Nan lespri. Cheri, ou konnen trè byen tout feeling mwen. Emosyonèlman ou ka chaye mwen. Panse avè w ka fè kè m sote, ka fè tout jounen m kontan, yeah. Istwa lanmou m avè w ka wè demen, kapab menm fè timoun yon jounen. Pouki w pa vle chanje lide, ka fè bonè nou toulède. Zabi, zibi, zib, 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 zibidi, oh. Saba, zibi, zibi, di, kwi. biza, bidi, bizi, bizi, du kwe. Si du kwe. Ba du kwe. Mwen mete kè sou kè, m ap mete men nan men. Cheri, mwen p ap kite w ale. Franchman, mwen pare pou m fè sa w mande. Cheri, mwen p ap kite w ale. Devan lasosyete, se ou m met an premye. Cheri, mwen p ap kite w ale. Pa fè mwen lapenn, pa fè m di elas. Cheri, mwen p ap kite w ale. Cheri, ou konnen trè byen tout feeling mwen. Tout emosyon lanmou ka chaye mwen. Bon sigaret ka fè kè m sote. Ka fè tout jounen m tranble. Istwa lanmou m avè w ka wè demen. Ka pa pèmèt timoun boujonnen. Pou di m pa vle chanje lide. Ka fè bonè nou toulède. Mwen mete kè sou kè m, m ap mete men nan men. Cheri, mwen p ap kite w ale. Franchman, mwen pare pou m fè sa w mande. Cheri, mwen p ap kite w ale. Devan lasosyete, se ou m met an premye. Cheri, mwen p ap kite w ale. Pa fè mwen lapenn, pa fè m di elas. Sa va di, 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 sa, sa. Sa di mwen. Se twò bèl vwa. Bonjou klas, bonjou lèzanfan. Men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans lan. Men dènye siyati a, men ti diri san pay la, men ti pwa san triyay la. Le fils de l'homme, nèg yo bezwen krisifye a. Wi. Men nèg yo anvi tankou l yo pa kapab la. Oh! Le sang de Jésus, mèsi manman. Mèsi papa m. Ou wè lè m t ap fèt, ou wè m s on timoun lè m t ap fèt, te gen lanmou. Wi, wi, wi. Ou wè m s on timoun lè m t ap fèt, se pa machann pen ki te gwòs manman m. Wi, ou wè, ou wè, w ap gad definisyon figi m, c'est de l'amour. Enben, ann salye sponsor yo. Wi. Trendaafro.com s on bèl website. Ti medam, al òdè rad, al achte bèl rad sou sit la. Yo gen pou moun ki tenk, yo gen pou moun ki sexy. Ou konprann? Men sèl bagay m ta renmen nou konn size nou. Pou nou pa ap òdè, epi lè machandiz la rive sou nou, epi rad la kenbe nou, tankou lapèsòn. Yes. Le 19 nan Miami, se New Release, se album Pastè Blaze a, Levanjil Mafya, Levanjil Grenn Plen, Levanjil Malfektè, c'est en riant qu'on corrige les mœurs. Ou konprann? Wi, al sipòte Pastè Blaze, nou bezwen sa, se yon Ayisyen, se kreyòl k ap pale, ann envesti nan kreyòl, ok, ann ankouraje tèt nou. Bèl fanm moral, bwa moral, achte bwa moral, fredi a rive sou nou. Mwen menm dènyeman la, m te gen lamadam k ap ban m dandi nan vye bout depo a, l nèk voye yon boutèy, mwen m p ap ba w manti, o wi, ou mèt met nenpòt kamyon sou li, l ap kenbe l wi, wi nou bezwen sa. Paske un garçon sans devant est loin d'être un garçon, wi, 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 lè w se gason, fò w gen devan pou w ka fè menm jan a Pè Jojo bay pwoblèm, when they miss de devan, ou konprann, yes. Koudjay la pa lòt kote, se le 23, Ballroom, Festival Konpa. Wi, konpa an foli. 4 bèl djaz, 6 DJ. Yes, nou pral pale a moun yo, nou pral ouvè kò nou, nou pral fè stil sou matlòt, matlòt nou ap la. Sèl bagay Western n ap achte a, achte size nou. Pou n pa vin nan kenbe souf nou anwo a. Mwen m p ap pran sa nan men nou. Ok, soulye n ap mete a, si soulye, si pye nou se 8, achte yon soulye 9, paske fò nou evalye kò k gen nan pye nou. Oubyen n al nan bagay la, al bay sable pye nou. Yes or no, klas? Mwen menm mwen la pou m ba nou teknik kòman pou nou viv pi sen, pi rilaks, san n pa vin bay atitid nan bal, paske m wè e m remake syantifik yo wè l, yo ekri l, Ayisyen an bay plis pwoblèm se lè l gen soulye nan pye l, paske kò kenbe pye nou, san pa sikile nan pye nou. Tanpri mwen ti medam mwen, m konnen nou sexy, m konnen nou bèl, al bay foubi pye nou anvan n met soulye a, si pye nou 8, achte yon soulye 9. Pase se kanpe nou pral kanpe pandan 4, 5 èdtan pou nou ka alèz ladann, pou nou ka pa goumen nan soulye a, paske dènyeman la nou wè lòbèy ki pete nan yon ti bal. Madanm nan yon soulye k kenbe l nan pye l, li soti pou l bat sekirite sa, li soulye a k ap fè l mal, li gen malèz. E li lojik lèzanfan, li lojik, li nòmal. Sant k ap soti nan fenèt ou, se sa w ap kuit. Si w gen kwizin ou, sant k ap degaje nan fenèt ou, se modèl bagay w ap kuit. Ou pa ka vle w ap kuit aransò, epi pou se sant janbon k ap degaje nan fenèt ou. Non, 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 non. O, o, he, he, joumou pa donnen kalbas. Mezanmi, wo. Wi, lèzanfan, men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans lan. Ou konprann? Men mesye yo pa vle wè a, men mesye k bay pwoblèm nan. Lèzanfan, m ap di ORP a yon bon zanmi m Ayiti ki rele Casanova. Se yon bèl ti jèn gason ki te toujou tolere mwen, ki te apresye m nan zòn nan, ki te antre lapolis, ki t ap chèche lavi. Paske anpil fwa ou pa antre lapolis paske ou bezwen lapolis la, non. Ou antre lapolis la pou etabli yon lòt kontak, pou etabli yon lòt stil de vi. Men, daprè tout mesaj ki vin jwenn mwen, tout enfòmasyon m genyen sou Casanova, Casanova tonbe a yon bal nan kou l sou Bisantnè a, bò Setemo a. Aprè lapolis t ap fè yon arestasyon, li menm li te nan dèyè bakòp la, li t ap obsève, epi yon senp ti moto pase, tataw! Li lage fanmi m atè, li lage zanmi m atè. Konprann, bèl jèn gason. M pa t konnen l e de fond en comble, but nou te nan gwoup WhatsApp, il était le petit chouchou. E ti medam Kafou yo, li te ti chouchou. Anpil ti medam, paske yo te tolere l, li te gen yon modèl jòn sou li. Li te gen stil, wi, se yon bèl pyès jèn gason. Men pwoblèm ki rive, mank de matirite jete Casanova. Paske lèzanfan, lè nou nan lapolis Ayiti, otomatikman ou antre lapolis, mwen menm m ap eksplike nou de fè, de reyalite ki gen nan lapolis e ki gen nan bakòp la tou. Paske nan bakòp lapolis ou jwenn de sòt de moun. Ki sòt de moun? Gon modèl polisye ki chita bò kote w la ki nan bakòp la, lè l tande yon bri, lè l sou presyon, l aji yon jan. Gen de nèg lè yo sou presyon, y ap tranble, yo gon latranblad lanmen. Wi, nèg sa yo se nèg ki pi danjre. Sa te konn rive anpil nan kòtèj Mateli a. De nèg ke katouch ap chape nan men yo. Oh! Bon, ay! Eskize m prezidan, ay, ay! Sou efè de presyon, yo pwodui yon modèl atitid. Ou gen de sòt de nèg. Gon nèg lè l nan bakòp la, otomatikman l wè san, otomatikman l wè yon deblozay, li gade le kalm. Men li pa fasil. Lè w fenk sòti, li pa fasil. Premye brimad ou, li pa fasil. Paske premye brimad ou, si w pa pridan lè w nan bakòp la, ou ka menm tiye tèt ou. Èske w konprann? Sa vle di, misye, moto a pase l ba l bal la epi w wè lòt polisye yo k ap tranble and then ki pa menm swiv moto a. Li pa fè byen ditou. Bon daprè lè di yo tou. E se menm nèg yo tou ki manje l, le poukwa. Paske m gon tèks kote l m resevwa, li gèlè te nan priz de bouch a yon nèg nan biwo a. Epi yo transfere l, yo voye l Pòtale-Leyogàn. Epi li di yo voye m nan chanm, nan chan bandi yo wi. Nou ka wè tèks sa sou nèt la k ap divage, k ap flote. Ou konprann? Paske Ayiti se yon bagay konsa li ye. Ou gon lòt tip de moun ki nan bakòp, lè w wè l wè katouch li pi rilaks, li plis ka reyaji. Sa fè, chans mwen te gen ki fè m konn bagay sa yo paske m te pase nan anbasad, m te gen nèg rèd zòn yo tou ki te konn ap ba moun fòmasyon anndan an. Paske gen de brimad lè w pran, lè w gen zam nan men w, w vin aji yon lòt fason. Mwen menm, m pa modèl ayisyen ki ase ipokrit, lè moun nan mouri pou m ap di ke li bon. Casanova se yon bèl jèn gason, li te toujou bon. Men pwoblèm li genyen, li gen yon mank de matirite. Paske m pa ka nan yon peyi, m se yon polisye, kote ke peyi a pyeje, pou m ap show off chak 5 minit, m ap met foto, m met foto des intimités. Paske bandi a gon bagay li pa konnen. Moun ki pa renmen w lan gon bagay li pa konnen, l abitye a vizaj ou. E otomatikman l jwenn yon kote l ap fase w. E Ayiti se youn nan pi move kote, lè yon nèg lan bif avè w pou l jete w. Paske la, si yon nèg deside nan bif avè w, li vle jete w, ou mèt tou konnen l ap radye sosyal pa l la tou wi. Paske la, lè blan pral mennen yon envestigasyon, li etidye tout apèl yo, tout nimewo telefòn yo, lè sa gen anpil moun ki pral anba kòd, gen anpil moun y ap poze kesyon, gen anpil moun y ap minote, paske yo rele sa rezondeta pou yo jwenn vrè viktim nan. So, basically lè w fèk antre nan lapolis Ayiti, otomatikman w anndan lapolis la, yo tou fè w konnen ke tout moun ki nan antouraj ou yo se ènmi w, even manman w. Sa vle di deja, si m nan zòn nan, m se polisye, mwen nan zòn sa fè mwen menm otomatikman m rete, m antre nan manyen zablè m Ayiti, m pa fè lòt bagay, m kite zòn mwen ye a. M al rete yon lòt kote. Poukisa m al rete yon lòt kote? Paske ti Joel ki te leve avè m, ki t ap benyen nan galon, l ap vin egri m. Ti Elifèt, ki te nan zòn nan menm jan avè m, mwen te nan menm lekòl avè l, ki pa t janm pase nan reto, l ap vin egri m. L ap egri m, se otomatikman l ap egri m, paske atitid m ap afiche a ap rann ke l egri m. Èske w konprann lojik lan? Atitid m ap afiche a, l ap rann ke l egri m, paske m ap, paske Ayisyen an gon pwoblèm. Esklav la, li pa renmen lè esklav parèy li ap byen pase. Ayisyen rayi w menm pou lèd ou lèd pase l, m pa bezwen di w. Si w plizoumwen ap fè efò a tèt ou, pa bliye ke mwen menm avè w an kalite de Ayisyen, nou gon mantalite krab lan bokit. A chak fwa mwen menm m ap eseye sòti, m ap eseye pèse, ou rale m glise m desann. Ò Api Casanova, patnè pa m. Nèg vanyan. Se yon bèl ti gason, se yon polisye ki te sexy anpil. Anpil medam te dèyè l tou. But mank de matirite jete l. Paske Ayiti, otomatikman nèg la nan biwo a. Li wè m, paske gon bagay nou bezwen aprann. Chak lè m touche, chak nèg antre nan yon djòb a yon objektif diferan. Li nòmal si m antre nan lapolis, mwen pa gen madanm, mwen pa gen pitit. Mwen se sèl tèt mwen m genyen, se nòmal w ap wè m envesti nan kò m, m ap gen bèl tenis, bèl rad, rad mwen ap pwòp, m ap gen sesi, m ap gen sela. Èske w konprann? Lè m s on jèn ti gason, lè m antre lapolis. Men toutfwa, on lòt nèg k antre nan lapolis la pou mizè, pou grangou, li gen 13 fanm sou kont li paske pa bliye, fanm Ayiti yo menm lè yo pa an danje, se sekirite y ap chache. Konprann wi. Fanm ayisyèn nan menm lè l pa an danje se sekirite w ap chache. Paske lè w ap gade yon bèl ti polisye konsa nan kalib Casanova. Menm lè w pa an danje w ap pot tèt ou ba li, w ap Casanova, Casanova, prete m 2 nen w ap fè l. Paske fanm ayisyèn yo trè konsa, yo renmen frechè, yo renmen lè nèg la pwòp, yo renmen lè nèg la gon atitid, yo renmen lè nèg la gen stil. Paske nombreux parmi nous ce sont des moun ki pa gen stil anba. So, m sorry pou li, e m ap di RIP a fanmi l, tout moun ki afekte pa lanmò sa, but m swete ke lòt polisye k anba yo pran egzanp. Se polisye ayisyen mwen ye. Se polisye ayisyen mwen ye, lè m se polisye ayisyen, mwen sijè, mwen kanpe nan yon sèl plas chak jou. Lè m kanpe nan yon sèl plas chak jou, deja mwen se yon sib. Pa bliye ke an kalite de polisye, lè w fèk antre lapolis, ou gentan gen 5 moun nan fanmi w ki pa vle wè w. Le poukwa? Paske moun sa yo, ou te konn al manje lakay yo, lè afè w pa bon. Kou w vin polisye, w konplekse, ou pa pral lakay yo. Yo pa pou wè w. Ou vin busy, w ap regle schedule ou sèlman. Ou konprann? Ou pa, ou pa, yo pa wè w prèske nan baz, menm nan nèg bò lakay ou gen pwoblèm avè w, paske nou te konn jwe domino nan zòn nan, choute boul, fè vakabon nan zòn nan, otomatikman m vin antre lapolis, tan m bizi, m oblije lè m wè w kounya, m pa gen tan non m pa rele w ankò, m vin oblije konplekse, lè m konplekse sa vin rann ke antouraj mwen fristre, paske pa bliye ke Ayisyen ou pa bezwen fè anyen pou l fristre, menm jan a sa k ap rive sou nèt la. Èske w konprann? Sa vle di Ayisyen an otomatikman w ap byen pase, otomatikman w plizoumwen ere. Paske pa bliye ke souri w, smile ou, kè kontan w, li deranje antouraj, li deranje enmi an. Èske nou konprann lèzanfan? E se menm bagay sa k ap regle sou nèt la. Yesterday m ap gade Pè Legwo. Non, jamais tout seul, papa. Bon, finalman m pa pral pale de sa paske ou pwouve pa A plis B ke m se siperyè w. Ou pwouve pa A plis B ke m gon pase. Ou pwouve pa A plis B ke m son moun ki te deja kè de fanmi depi lè m te Ayiti. Mèsi. Ou konprann? Pwomosyon sa w t ap eseye ban mwen an pou detwi m nan, se pwouve w pwouve a moun ki fòme, a moun ki gen fanmi, pa A plis B ke Pè Jojo te toujou sousye de fanmi l. W ap vin di manman pitit mwen rele w. Manman pitit mwen se modèl moun ke m an pafèt kolaborasyon avè l wi. Nou pale 2 fwa pa jou wi. 7 è di maten lè pitit mwen pral lekòl, li rele m sou videyo kòl li, Papa w leve deja? Li wi dèfwa l konn nwizib paske lè m poko leve l ap rele mwen, m pa pran apèl la. Lè l sot lekòl li rele m. Manman pitit mwen se modèl moun. Mwen gen bòn kominikasyon avè l wi. Manman pitit mwen se pa moun mwen transfòme an bòn non menm jan w fè a madanm ou. Konprann wi. Lè m te Ayiti, manman pitit mwen se nan geto a nou te sòti wi. Nan geto Matisan n te sòti wi. Nou bon, m pral ba w story a byen pou w konnen l. Se te nou 3 ki te renmen nan zòn nan. M se sèl moun ki retire madanm mwen nan manman pitit mwen nan geto a, mwen voye l Etazini. Lè manman pitit mwen ansent, se tout ti ekonomi m mwen te konn ap sanble nan anbasad wi. M di men, m p ap ret nan peyi a paske peyi a pa ofri m, pa enspire m konfyans. Paske m nan gwo salon, m nan gran biwo, gon seri de bagay mwen tande k ap pale ki pa fè m plezi paske m pa wè espwa pou Ayiti. Men, al fè timoun nan Ozetazini. Hein? Se tout on istwa, se tout on pase, se tout on pasyon wi. M pa gen fanm mwen kite k pa regrèt non. Bon ou wè nan devan je w la, menm fanm m te konn ap bay wach manman, otomatikman m fèmen tiyo a sou yo, yo tris. M s on bon gason wi. M s on bon gason pa A plis B. M pa janm nan kont a fanm mwen te pase non. Si e sèlman si yo pa being disrespectful. M mèt ba w rezon k fè mwen e manman pitit mwen nou pa ansanm. M sèlman di l listen Muriel. M ap pèdi djòb mwen, m ap kite peyi a. M p ap kapab paske m p ap ret nan peyi a pou m pran wont. M te yon bodyguard anbasadè, m te gen yon Suburban 2013 nan men m, m te gen yon Glock 19, byen ke m te gen manch pa m tou. Èske w konprann? M te konn ap fè kòb pa ane, m te konn ap monte desann, m te gen per diem, m te konn ap monte elikoptè, fò m di nou sa, wi, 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 wi. Ou konprann? Nou te konn ap monte nan elikoptè, paske mwen m gon pase, mon frè. M te konn ap fè yon seri de bagay, paske w ap wè pwotokòl mwen, se nòmal fò figi m te pachiman, piske peyi a, lè w fè jounen an kalite de yon bodyguard anbasadè, yon AIC. Pran nòt bouda chire, pran nòt pa anyen, pran nòt mwen ke ryen. An kalite de yon AIC, w ap mache dèyè do anbasadè, se nòmal fò solèy la tenn ou, fò w pa gen bèl koulè, paske ou pa manje fwi. Èske w konprann? Pase m venere m wi. Se pa ou menm pase w blese w non. Antoulèka mon frè mèsi pou pwomosyon an. Toujou fè sa. Ou konn poukisa? Ou pwouve m pa A plis B ke se mwen k pwoblèm ou. E m fenk kare pwoblèm ou paske m se definisyon tout sa w ta renmen ye. M pwouve w pa A plis B. M poko menm gen katran nan yon peyi. Apèn si m gen twazan nan yon peyi. M fè bagay pase w. Avèk filozofi pa m nan, m vin a yon pakèt moun dèyè m. Paske m pa pè di nèg mwen ye. Ou menm se nan twou kochon ou fèt la wi. Pandan w ap fèt, Wobè machann pen ki pa paw, manman w twalèt wi. Se zafè kochon manje santiman w nan po bannann wi. Sa vle di, m mèt ap antre mele ladann. Swiv pou wè. Chak lè m bay de verite de ou, ou get offended. Mwen di wi ou fè 2 jou prizon. E wi ou fè 2 jou prizon. Se sa k fè Crack Vicky te desann New York al pran zen. Crack Vicky ou pa wè tout bagay ap fèt li pa janm desann New York. Dan bon, non tou li pa t gen machin tou. Paske kounye a li vin gen machin, li desann New York l al wè w wi l al pran zen wi. E lòbèy gen pou pete nan kò w nan ou konn pou ki rezon? Paske lajan se bagay ki fè ayisyen ti nèg danse. Hein? Bon m di wi, avan e pat bòz kap fèt, se zafè w tap rele krak mila pou ap konfime, pou ap sesi, pou ap sela. E gon verite m pral di moun yo la maten an. Fò moun yo konnen ke sa krak sena wap travay wi. Wap fè delivri manje nan building yo pou li. Diri sale. Èske w di moun yo sa? Men mwen son nèg ki enb pase m pa deranje m non. Ou mèt kòmanse bay enfòmasyon de fanmi m depi A jiska Z. Mwen fyè de fanmi m wi. Dayè spesimèn mwen ye a mwen konsyan wi. Se ou menm kap viv nan ansyete modèn kote ke ou pa show off fanm ou non. Oh m pa renmen mete vi prive m sou Facebook non mon frè. Lè w te gen foli al fè foto nan mezon machin nan pou te montre moun ou achte machin pou 39, 59 mil dola m pa konnen an, ou t al nan mezon an. M pa show off vi prive m. Lè Mila, krak Mila ap foure lang nan djòl ou sou rezo sosyo yo, ou show off li. Bon kòm se bòs ou. Ou konprann se bòs ou. E nou konnen krak Mila se yon ansyen Ford 3 pedal Suzuki kraze rich an mas pa jwenn pyès. Se mwen k pwoblèm ou wi. Paske nan moman la se mwen k gen langaj pèp la mon frè. Se sa w vle konprann wi. O manman pitit mwen te rele w. A kèl fen? Haa! Ou mèt leve, manman pitit mwen mèt mouri, ou leve l nan tonm lan l ap di w Pierre Jovenson, on gason sipèb. M p ap janm jwenn 2 nèg nan vi m. M p ap janm jwenn yon nèg konsa nan vi m ankò. Manman pitit mwen se moun mwen gen kominikasyon avè l wi. Menm jan a madan marye m wi. Ou ta wè tout sa k ap fèt la ta afekte madan marye m? Non. Mwen se yon nèg ki enb, mwen bay verite. Lè m parèt la, m di madan marye m pa gen papye nan peyi a non, m di si m dat, li di m gade ti gason se imigrasyon ki bay papye. Azannaz ou believe, ou ban m verite, bon mwen m kanpe avè w. Ou konprann? M pa t di madanm mwen m te pran l pou bèl fanm non mon frè. M di madanm mwen m pran w pou sa w reprezante pou mwen. Paske moun ki swe pou ou se pou li w chanje chemiz. E se sa k fè pou jiskobou. M rete la m ap lite. Tanke, bon, ou wè ou lach anpil. Yesterday wap pale mal de mwen, wap di ke anivèsè Pierre Jovenson 955 ta anivèsè Mezanmi woo! Wap gen madichon pou sa wi. Kòm se lanp lan k limen nan dèyè w mwen fin pa konprann. Paske se konsa w ye, ou wè pou semèn nan la ou pral fè, ou pral fè 2, 2, 2, ou pral antre sou 2 nouvo moun a menm bagay la pou fè 2 betiz konsa. And then se la yap tou stop ou la. Sèl bagay map tou di w sa w pral nan preset nan la yo pral ede w pou mwen. Yow! Lè anivèsè pitit mwen pral rive, pou enfòmasyon map di w sa. Chak 4 a 6 mwa m fè shopping pou pitit mwen. Voye bwat ale de fason regilye. Dezyèmman, m nèt montre w istorisis, istorisis Western Union mwen. Ou pa gen pwoblèm, ou gentan bloke m. Se pou montre w ke se mantò w ye. Ou konprann? Mwen di w men. Pitit mwen lè anivèsè l se yon timoun ki fòme. Se pa yon timoun ki t ap li nan ti wowo a 1 rara. Li di, li di m papa, Sunday is gonna be my birthday. M di what you want for your birthday? I need a Dora cake, I need a Dora cake, I need blablabla. Li ban m tout lis de choz ke l ap gen bezwen an wi. E pa ti pitit ou a lè w pran l ou mete l la l poul kouri a non, tou nwè, tou sal. Men gwosè fal li non. Ou pa wè, ou pa wè yon foto m met maten an la de kò, fò w al wè dèmatològ ou by the way. Because kò w plen gal. Ou gen pwoblèm wi. Fò w al wè dèmatològ ou paske ou bezwen sa mon frè. Regarde moi, an kalite de yon djèskòm, yon nèg ki poko gen 2 jou nan peyi a. Paske kon, gen de modèl moun lèd. Gon modèl moun lèd se Ayiti, se solèy Ayiti ak kaka sou li. Gon lòt modèl moun lèd, se lèd li lèd de fason natirèl. E se sa k rive w la, kò w plen gal nan foto a. Poukisa w pa set up sou po w? Pou di kyèt, ban m al wè dèmatològ mwen pou m wè èske m pa gen pwoblèm nan san m. Fè yo bouyi asowosi pou ou. You did that, bruh. You really did that. Paske w gen enpresyon w gen viris nan san w. Ou konprann? Epi m ale, m pran manman pitit mwen, m vin la, m depanse tout ekonomi m, m voye l vin fè yon timoun. Se pandan m t Ayiti, wi, m sanble ekonomi m voye manman pitit mwen vin fè pitit. Ki se Tracy Pierre lan, la nan Amerika, wi, nan Queens, New York, wi, hospital. Moun sa k ap ba w enfòmasyon, di l ba ou l pi byen paske Jovenson se yon bon gason. Hein mon frè, m pa vakabon tankou w non. Ou pa menm fyè de fanmi w epi w ap vin di w pa poste fanmi w sou rezo sosyo non. W ap viv nan ansyete modèn. Ou pè. Menm londri ou pa ka fè bò lakay ou. Ou pa depi yo di w pè Jojo ou pè. Se ou k ban m tout popilarite sa. Ou konn sa k fè w ban mwen l? Paske w pè. Ou panse ke otomatikman w pale de fanmi moun sa ap rann ke moun kraponnen. Non! Se krapo w ye. F off F off sa m konnen se li mwen di. Se sa sèlman w ka di de moun. Paske ou menm ou pa gon vrè definisyon de ce qu'on appelle famille. Ou toujou konprann ke moun ki sousye de fanmi yo otomatikman w pale de yo, sa pral rann yo kraponnen. Se pa tout moun mon frère. Mwen m pa janm pè defann fanmi m. Paske m kanpe dèyè do. M kanpe dèyè do Bib la ki di w il faut défendre ta famille jusqu'à l'effusion du sang. M poko janm pè. M fière de fanmi m. Muriel son fanm ki merveilleuse wi mon frère. M poko janm pran fanm ki pa bezwen m non. Hein, ou wè tout foto w mete yo se foto m te nan plaj a fanmi m, m tap bay fanmi m afeksyon, foto m sòti a manman pitit mwen, m tap enjoy paske m pa yon etranje peyi a. Hein? M chita Ayiti, m ap voye manman pitit mwen 2 fwa pa ane vin bay Tracy vaksen lè l gen 1 an nan New York City. E pa yn mens afè non vakabon. Ou menm tout sa w posede an kalite de monnen, se nan chodyè w mete l wi mon frè. Ou pa wè yesterday m t ap voye istorisis Western Union mwen ba ou kraponnen. Ti pitit mwen an son black amerikèn li ye m ap di w sa atis. Leta ba l tout sa l gen bezwen. Lekòl, transpò, manje, food stamp and everything. Se pou sa nou vin nan peyi a, vin jwi privilèj peyi a. And then pou yon vakabon chita la chak 15 jou l ap voye 150 dola anba a. M voye l e pa pou Tracy m voye l non. M voye l pou manman an tou. Hein? Paske m reyalize si m pa byen m pa ka fè pèsòn byen. But ou menm ou pa byen, ou pap janm fè pèsòn byen. Mon frè se pa yon kabrit m te gwòs ni yon poul peyi non. Ni yon elefan non, se yon fanm mwen te gwòs. Si m ap voye yon bagay pou Tracy m ap voye 2, menm lè m pa nan kou pa manman pitit mwen. M se yon bon gason regarde moi hein. Oh mon frè ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Paske gon pwoblèm ou genyen. Ki pwoblèm ou genyen? Ou te deja pa t anyen depi w lè w t Ayiti. Paske, ban m di w yon bagay, lè m t ap konstwi fanmi m, madanm ou se nan kanaval espas wi li t ap gouye nan Alibaba. A yon ti bout chòt sal sire sou li. Lè sa w potko transfòme l an bòn. Kounye a, si w pran foto madanm ou mete l la. Lè w, si w pran foto madanm ou mete l la pou pèp la wè, tout moun ap kriye. Paske 1, ou fè fi a tounen yon obèz. Ou mete l nan yon ti kwen. W ap ba l rès manje kay Marisena yo. Swiv pou wè tout antouraj ou se machann manje wi. Se vant ou vin defann wi. Ou pa vin defann enterè fanmi non mon frè. Ou pa fyè de fanmi w. Kote dezyèm ti pitit ou fè a? Kote l? Poukisa l pa sou Facebook? Mwen menm m ap toujou rete pwoblèm ou. Ou konn poukisa m ap toujou rete pwoblèm ou? Paske ou menm ou son viris, ou son fristre, ou son rate de la sosyete. Ou te deja pa t anyen Ayiti. Mwen di w sa si w te Ayiti, ou pa t ap gen de djòb ou t ap fè. Ou t ap fè bèf chen, machann bega, veye chen pou touye epi ba moun bega nan vil la. Humm view Facebook pa fè moun sipèsta mon frère. Mwen menm mwen di w sa, pè Jojo pa pè Jojo, se medam yo ki pè Jojo. M jis reprezante medam yo. Hello! M jis reprezante medam yo. Kounya la menm, ma kesyon, ou pral vin gen pou goumen ak konbyen medam kounya? Swiv pou wè de mò w ap pale de pè Jojo, ou pa wè de mò yo pa pran w oserye. Humm? Voici l'agneau de Dieu. Humm poukisa w bezwen krisifye m la? Just because I believe in my family, but ou menm ou pa believe nan fanmi w? M pa responsab mon cher frère. Paske gon bagay ou pa konnen, fanmi se quelque chose de base, se manman w ki montre w apresye fanmi. M gen enpresyon ou menm a fòs ke manman w te konn ap antre a bòpè anndan an, ou pa wè jan w pale a manman w? M gen enpresyon w konn monte manman w tou, fò m pridan wi. A fòs ke manman w konn ap antre a bòpè sou w nan kay la, sa vin pa ba w dwa pou w respekte manman w. Ou di manman w nenpòt bagay. Mwen menm mwen te, j'ai été témoin pou m ap gade kòman w ap pale de manman w nan yon gwoup wi. Se toujou yon moun ki mal, ki pa alèz, ki toujou panse l ka mete yon moun mal alèz. M se yon nèg ki byen wi. Hein? Anivèsè pitit mwen, apre m fin voye bwat pou li, m fin voye rad and everything, se 200 dola m voye ba manman an, m di manman an, tande non. Tout sa Tracy di w fè l. Se yon grenn timoun mwen genyen wi. Ala pou m ta gen tout fanm sa yo dèyè m, pou m ta gen, pou ke jou a ta rive, even mwen pa t ap travay mande Dye padon, Bondye pa janm p ap kite m san travay. Pou ke jou a ta rive m ta bezwen voye 200 dola bay pitit mwen, m pa fè yon grenn apèl. Bon ou menm an kalite moun sal bon kòm ou menm se zanmi machann manje ou fè, se vant ou vin defann, se sa k fè w eta sa. Hein? Se sa k fè w eta sa, but mwen menm m pa pwoblèm ou. Tout pase m gloriye wi mon frère. J'ai été à l'ambassade, m fè 1 an nan consulat de Port-au-Prince. Hein? M bay tout chyen lakay mwen viza. Sa w fè de fanmi w menm? Ou menm, ou menm lè manman w ap pale de ou, li di, vomisman chyen sa m bay poukisa m pa t jete l non e konsa yo pale de ou. Paske manman w tèlman antre a bòpè nan kay la, ou vin pa respekte l paske lè manman w panse w ap dòmi, and then guess what? Vakabon ap fè l jap anndan. And then ou menm w ap tande tout son sa. Sa vin rann ke ou pa gen entansyon respekte manman w, ou pa ka respekte fanmi. E m ap di w sa mon frè, toutotan ou pa onore fanmi w, ou p ap janm anyen. W ap toujou rete la, nan yon ti kwen, nan ansyete modèn, fè madanm ou tounen bòn, w ap toujou mizerab. Paske moun sa yo k avè w la, at the end of the time, y ap vin move. Ou pa wè pè Jojo gen plis moun dèyè l ke fanmi? Ou panse m pral vin la, m pral vin fè yon gè la avè w, chak sa w mete, m pral mete yon bullshit de moun? Non, I'm gonna stop. Because m p ap fè de ou sa w vle a. Paske se mwen ki verite a, m montre w sa. Nan boul figi w. M prèske a 2000 moun k ap gade m la. Ou menm sanbare di mwen mwen di w li an kalite de enbesil, an kalite de nèg ki pa fòme. Lè yon live epanouyi, se yon sèl bagay ki fè l epanouyi. Se nonb de share live la genyen. Bon ou menm ou mèt leve kò w frape l atè. Yo tèlman pran w pou pa serye, ou mèt leve kò w frape l atè. Kraze kò w, brize kò w, apèn si w ap fè 150 like. Dènyèman w ap montre m ke w fè 1000 share. M te fè 2000 share wi nan zen pastè Bèten an. Mon frè, ou konn jis kilè w ap ka etenn dife sa k nan mwen an? Se lè wa gon moun ki gen elokans pase m. And I'm pretty sure mon vieux. I'm pretty sure. Depi moun nan pwòp, li konn konsekans fanmi l pa pral vin nan reyini. Swiv pou wè, reyini son moun, on kip moun sal, on kip moun mizerab. Fanm ki pa gen mari. De kremilis, de moun ki pa konn fè manje ki pral travèse al manje kay manman yo. Konprann? De moun, de fanm nèg kite. Tout fanm k ap mache, k ap mache dèyè do m yo la, se son de moun ki gen fanmi wi, ki gen timoun k ap envesti wi. Humm? Manman pitit mwen rele w a kèl fen? Oh! Eyy! Ou pa konn jan Murielle dwòl non mon vieux. A kèl fen? Humm a quelle fin? M gen pwoblèm kominikasyon, lè m gon pwoblèm, manman pitit mwen se sou mwen l rive wi. Lè m monte la m remarye, manman pitit mwen di m enben pa gen pwoblèm non cheri, relax. M di l enben pa gen pwoblèm non, nou pral viv pou l'amour de l'enfant, nou pa gen bezwen kite Tracy konnen ke nou pa an amoni. Ou wè anivèsè pitit mwen sa m fè m desann nan boul figi w la la New York. M pran madanm mwen, m ap chill a moun eklere. M pran madanm mwen, m pran manman pitit mwen, m mete yo ansanm, m pran mari manman pitit mwen, nou tout nou fè foto ansanm. C'est quelque chose de grande famille wi mon vieux. Pfff Mon vieux ou pa konn kiyès sa a menn. Ou konprann? M ta swete, paske gon bagay ou pa konprann. Mwen se definisyon tout sa w ta renmen ye. Mwen se modèl moun lè m kanpe la a, m poko gen 3 zan non, m gen 3 zan non Amerika, m poko gen 4 an, m fè w santi ke vi w se malpwòpte sèlman w t ap fè avè l. E wi, ou pwouve l pa A plis B ke se malpwòpte w t ap fè avè l. Pale de lavi moun p ap make sense, ou p ap make it le poukwa, paske chak moun gen andikap yo nan lavi a. Chak moun gon jan yo t antre Amerika. Chak moun gon story. W ap pale de manman pitit mwen pa gen rezidans and so what lè w te vin la w te gen rezidans? Hein? E pa pou 12 janvye a w antre la? Men nou mal pou rekonèt nou menm ayisyen. A mwen menm m pral vin fon on le va et vient konsekitif avè w la, ou di tèl bagay de fanmi m mwen m pral di s pral dat. Non. Ou bay tout moun ou voye sou do pye m pou pale de pè Jojo nan moman mwen di w li pa A plis B. Se pè Jojo l ye. Ok se pè Jojo l ye si w pa vle aksepte l bwè pwazon. Poukisa? Paske pè Jojo li pa yon atis non. Pè Jojo se medam yo. Pè Jojo se moun ki tolere m yo. Pè Jojo se moun ki konn moun ki pwòp. Hein? Regardez moi non monchè. Pran egzanp mon frè. Hein? Pran egzanp, ou bezwen sa. Mande m kòman m fè. Gade po m. Li pa gen gal ladan l. Po m pa gen gal ladan l. Regardez moi. Chak 8 jou m al pran tyas, m al fè cheve m. Ou pa janm clean? I look clean girl. Pran egzanp, ou bezwen sa. M se definisyon tout sa w ta renmen ye pou w ap fè stil. Men si w te yon ti pè Jojo ala imilye w t ap imilye moun. Si m ta montre w inbox mwen sa k ap pase nan inbox mwen la w p ap kwè non mon frè. Tout fanm endistenkteman vle gen nimewo pè Jojo pou yo salye pè Jojo lè yo leve le maten. Pou yo beni zye yo, regarde moi. Hein? Men pwodui a men lesansyèl la men evidans lan. Gad yon ti pwa san triyay, gad yon ti diri san pay. Humm? Ou pa wè nan gwoup mwen an m gen management? Gen de bagay ou fè m la m gen des evidans m ta lage yo tou men non. Kote sa ap rive? Nou pral fè viktim dè viktim, m pral chita la m ap redi gòj mwen avè w pandansetan gen yon pakèt bagay pou regle nan Amerika. Mon frè let me tell you something, tout yèswa w ap blablablab w ap charabye a, e nan travay wi m te ye. Où étais-tu passé? J'aurais pu faire autant que toi wi met foto fanmi w, men ou pa fyè de fanmi, ou pa gen pase, ou son nèg san idantite. E depi w pa gen fanmi, ou pa gen pase, ou son moun ki san idantite mon frè. Hein? Ou pa wè, se pa mwen non ki bezwen tit la, se medam yo ki ban mwen l. Pè Jojo we love you, se sa yo toujou di m nan inbox sa. Humm, gad on dayèt maten an la. 2000 konbyen moun nan boul machwè w. Hein? Se konsa w te fè l pou Blondine lè w te bezwen patenarya Blondine, lè w te bezwen, ou te fè l pou yon pakèt moun, ou fè grann Lea sa. Bon konbyen moun ou pral gen pou fè l? Kòman, m ap mande èske finalman w pa santi w wont? A kisa sa pral vini? Sa pa pral mennen anyen le poukwa? Paske gon bagay ou pa konnen. M ap tou di w li sa ou pa konnen an. Sa w pa konnen an se ke fò w konnen ke tout moun se moun, tout moun pa menm. Yon sèl bagay m ka fè pou w, leve w nan lapriyè. Ou bezwen bay Jezi ti rès sa wi. Humm ou fè de team. Humm ou pran kit moun a pwoblèm ki antoure w. Humm ou wè lanp sa k nan mouda w la? At the end of the time w ap pwouve sa wi. Humm ou kit kokobe, ou kit moun malad, de moun ki fin granmoun ki pa gen timoun. Hein De kokobe mantal, de moun ki gen pwoblèm, yo pale pwòp tib yo mal. Ou konn tande, bo bo bo, moun sa yo m pa konn ki tip de vòlè yo ye. Tout vòlè ki eklere, ki fòme, ki yo rekonèt ke zòn yo se anbasad yo. Yo pa gen dwa vòlè nan zòn yo. Bon moun reyini yo menm, moun y ap pale pwòp moun pa l. Gade, gade yè m ap tande yon voice note Jèn ap krisifye krak Vicky. Bon se bon pou li tou a tete pye chosèt li yo. Men lajè tete l sou konn 2 balon baskèt. Jou sa tonbe nan lanmè l ap koule. Hein? Hein? Nou pa respekte pèsòn. Pwòp san m w ap mande pwòp tèt dwèt k ap ba w manje. Pou m ap gade kòman menm twoup ou yo ap apresye krak Vicky. E bon pou li tou. E bon pou li tou. Oh, le maten l ap fè live men zo figi l. Sa son moun fou wi li fè prèv ke l son moun fou vre wi. Humm kote fanmi nou? Nou son kit moun ki dezespere k ap chache espwa nan moun. Lavi moun pa lavi nou, nou p ap janm konn verite moun non. Oh, m pa poste fanmi m sou social media yes. Men lè w bezwen al fè chawony a Mila, a krak Mila, ou yo poste li, kòman yo fè jwenn foto sa yo? Bon ou ta ou ta wont pou ma bon kòm m pa ka di w gen madanm paske sa w gen ou transfòme l an bòn. Ou lage yon ti telefòn Obama lan men l 100 minit. Avan mwa a fini telefòn nan fini. Ki jan de moun ou ye? Ou bezwen chanje mon frè. Al legliz pase tan a fanmi w. Ou gen timoun pase tan a timoun ou yo. Ou bezwen sa. Pase mwen m di w sa, chak 3 mwa m New York. M al bay Tracy afeksyon. E se di pou wè tout makak ou fè w wè w nèg pa pè w. Mwen m t ap bay vag wi. Tout grimas ou fè, ou wè se pwomosyon w ap fè pou nèg la. M pa kwè ke w fè pwomosyon plis ke pwodui yo ba w la. Pwodui moun sa yo k ap peye w la pou fè pwomosyon, m pa kwè ou fè pwomosyon plis ke yo. And then w ap try pou pwomote Pè Jojo san w pa rann kont. Ou bezwen lapriyè mon frè. Ou bezwen sa wi. Ou konprann? Pou Letènèl retire w nan ansyete modèn sa. Pou w reyalize ke fanmi w se fanmi w. Fanmi w gen dwa gen feblès o nivo de bote. Fokis sou yo, ba yo love. Madanm ou pa transfòme l an bòn. Paske lè w transfòme madanm ou an bòn, ou p ap kapab. Lè w bezwen yon dola anplis ou p ap kapab jwenn li. Ou konprann? Ou met madanm nan nan pwòp zen a moun nan peyi la manman l hein yo pa janm ka rele l nan telefòn pou yo jwenn li ou prive l de tout bagay and then wap pale de lavi moun hein Lèzanfan m ale tande bòn joune bye.